Sa w gen la? Nigga, m pa bon menm. Mwen tande pa bon. Sa w gen w pa bon menm? Ou wè menm vant nan bouyi, depi w tande vant bouyi, sa rive nan dènye fay la nèt. Ou konn tande klewòks, sa pa anyen. Tout sa w tande ap di a men vant an m kòmanse bouyi. Kounye a konnen ti pantalon sa ka resevwa djèt. Se nan vant bouyi gaz desann ou tande tout bagay. M pa ka. Bon m dakò te di w gen bannann nèg. Hein? Ou y ap pale bagay serye a kòman w tonbe nan jwèt. Ki bannann sa w ap pale m nan? Ou te di m fò m gen bannann nan tou. Kounye a w gen bannann nan ou pa ka pran de grenn pou w bouyi menn. Monchè, mwen, m sitèlman grangou la, mwen m pa ka kenbe w la tou, mwen m pa ka bloke la, wè sa m di w la. So sa vle di la menm, ou gen bannann, se tchuip ou vin tchuip sou mwen, ou vin fawouche m, mwen m pa gen bannann. Poukwa fè m sa? M pa konnen menn, mwen menm m pa di m nan lari la, m pa konnen. Ou cho pou pale donk fè tapay, fè tapay, m pa konn sa pou w ap jwenn nan sa. M pa ka. M ap prale. San m jwenn m ap rele w. Enben oke, mwen menm san m jwenn tou m ap rele w tou. Antouka menn, wè sanble ak yon ti granmoun aksyonè. Ah, pa fè m sa, pa fè m sa, pa fè m sa. Pa fè m sa. Li pa ban m mato non papa. M desann. Enben oke. Men si m di w kontinye a sa, m pa menm konn si m ap rive anba. Tèlman m santi m pa. Wap vin fawouche m monchè, w gen bannann menn. Wap tchuip sou mwen. Antouka menn, m ap tann ou. Ah, oke. Mwen san m jwenn m a rele w tou menn. Wi. Ya. Mwen menm dega pou m pase jounen an konsa pou m pa jwenn anyen. Tonnè boule m, sa p ap pase. On kaye, on plim gentan twò bon pou m brase lari a, big man. Bon ou nèg sa chak jou nan bay liv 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 pou dat ou gradye ou toujou ap repase bagay sa toujou. On ti nòt m pa vle chape nan paske nòt sa enpòtan. Ki koze a nòt sa nèg? E sa w vle m fè? On peyi pa ofri nou anyen mèt la m pa wè lòt m pa gen lòt chwa non pa e chili ye la tèt dwat wi. Monchè, e pa paske m kont ou non. Men Chili a, m wè w te ka fè yon lòt kalkil. Se vre, monchè m etidye agwonomi. M fè dwa. M fè kontabilite. Nenpòt ti bagay m te jwenn m t ap fè. Sa se ou mèt. Chili tèt dwat, a de lang m p ap rete. Wi, tout bagay ap fèt, tout bagay ap fèt. Nou pa bezwen ki konn, ok? N ap ale. Mesye, sa k ap fèt la? Oh, gade chita nèg yo mesye, kòman nou chita konsa mesye? Sak pase nou chita konsa, men sak genyen, se mwen menm ki responsab. Gen djòb, ou konprann sa m di w la, gen djòb kounya. Wi gen djòb kounya mesye nou pa ka chita konsa. Kavann nan antre la, ou ka bagay bèl wi mesye. Enben ekri non nou non. Non monchè, bagay la pa konsa non. N ap bezwen 100 goud nou chak pou m ekri non an nou la. Ou di pral gen karavàn. Bon Dye mwen k ap ki responsab ba yo. Pral gen karavàn nou k ap pral bèl. Wi. A kondisyon m gon ti kòb la m ap ba w li. Fò w ban wi, paske fò ou pa ka rete si w pa travay nèg. Meni, wey, Meni, m ap enskri a kondisyon. Ou mèt fè m konfyans nèg. Kòb m nan men w. Wi. Enben ekri non nèg la non. Bon, e tou senpleman, bon, ok, pa gen pwoblèm. M gentan fin mete non nou la. Antouka mesye, e m wè kòm nou gen yon bekàn la, mwen menm m bezwen yon bekàn prete. Paske fò m fè pakou yo, m ap regle bagay serye la. Wè bisiklèt sa, li gen 5 an m ap woule li la mèt la. Se li k pye m mèt la. Li k pye m. Pa rete ansanm avè l non. Bon ki vo, bon ki vo, bon ki vo. Pa rete ansanm avè l. N ap travay ti mesye, n ap travay. N ap travay, n ap ka achte dèyè dè bekàn. Adelante Chili. Oh, bay Chili a fini mesye, gen travay karavàn antre. N ap tann nouvèl ou wi frè m. N ap ale, n ap ale. Enben ok. Mesye, bekàn sa te ka vann wi. Tonnè boule m. Sa m fè la mesye? Bon, e pa m pran bekàn nan m pa menm konn moute bekàn menm. Antouka, mwen sa yo, mete la. Se m blo nèg yo. Se kòb la ki enpòtan pou mwen, m ap pran sa m lage yon kote. Epi, men achte manje m papa. Mwen menm dega pou m pa te manje, monchè. Jan bagay sa ye la, m pa ka rive pi lwen ase m grangou. Ban m fon chita la papa m fè de kout pèl. Ou konprann? Mesye, gad yon peyi mesye. 20 dola manje. Li pa gen vyann, li pa gen sòs. Humm. On peyi kanibal. An mwen rele pè a non. Si te di grangou, m ba lepè on kòl. Li va di m pa t rele l manje m pa bay. Manje a pa gen vyann, li pa gen sòs. Pou 20 dola. Oh, m pa jwenn misye. Mwen li ankò. Mesye! Pa de rele m ap rele lepè a m pa ka jwenn li non. Ou wè? M ap kite rès la pou misye. Paske m pa ka bliye. Ebyen la te di mi grangou. M rele ankò. Alo? Yo pa fè m bagay konsa tande, m ap manje w ap deranje m. Pa janm fè m sa ankò tande. Eklere sou moun pa benyen santi fò. Oh! Ou manje san mwen menn? Shit! Ok, pa gen pwoblèm. Ki moun? Oh! Se pa Dega k ap rele m la? Sa m di la? E bon m pap manje vre. Men. Bon. Lepè w mouri. Ou manje sann mwen, ou chofe. Mwen fè lepè sa ki t ap sone. Bon. Sa pou fè? Ou te di m. Yo! Yo! Mwen m te di w aksyonè wi men.